Misye pase nan yon famasi, li pran yon sachè medikaman, li kouri avè l. Doktè a rapousib li, doktè a pran l nan men l. Epi ti gason ap kriye, li di se manman l ki malad byen mal, pou fi an bay medikaman, l ap peye l salè l gran. Epi doktè a ki gen kòlè l moute l ap joure misye nan lari an. Se la menm yon mesye ki gen restoran vin parèt. Epi li di sa k pase l la. Epi doktè a ap eksplike l ke misye pase, li pran sachè medikaman l kouri avè l. Epi mesye a di w pa oblije ap maltrete l pou sa, piske li di se manman l ki malad. Fi a di sa m kenbe manman l ki malad. Kòmsi konsa pou l pase pou l vòlè bagay lan pou l ale avè l. Epi misye foure men nan pòch li, li pran kòb, li peye fi a medikaman. Epi doktè a ale. Epi apre sa, misye pral kesyone ti pitit lan, konbyen tan manman w genyen malad? Epi ti pitit la ap kriye, li di sa fè 2 mwa depi manman m malad. Papa m pati, li pa janm fè anyen pou manman m. Epi misye di pa enkyete w, nenpòt sa w bezwen w te mèt vin mande m, m ap ede w. Epi misye fè pote yon manje pou ti pitit lan, epi li bay misye, li fè misye ale. Waw! Ki moun ki bon moun nan lavi? Sof ke jan de moun sa yo, yo just pa fasil. Donk, mesye a li menm li pa t aji menm jan ansanm avèk doktè an. Li pa t wè ti gason an tankou yon vòlè, men li te just wè l tankou yon moun ki nan nesesite, ki bezwen yon moun lonje men ba li. 10 an aprè, ebyen misye kontinye ap fè byen ansanm avèk moun ki pa gen, medam mesye. La se yon mesye, yon pòv, yon mandyan ki toujou vin mande manje la. Ebyen a chak fwa misye vini, se yon plèzi pou mesye an ba l manje pou l manje. Ebyen la ann gade, misye vini, epi misye vin mande, ebyen rapid, san pwoblèm, san pale anpil, ebyen misye fè pran yon anbwate, e misye pral mete manje pou mandyan an, pral mete manje pou pòv lan. Donk, yon moun konsa, kòman n ta vle pou Bondye pa beni l? Yon moun konsa, kòman n ta vle pou l pa fè siksè? Kòman n ta vle pou l pa pwospere? Yon moun k ap fè byen, se sa ke Bondye mande. Donk, lè w ap fè byen nan lavi, lè w konsakre vi w ansanm avèk ede moun ki pa genyen, lè Bondye fè w gras, ebyen Bondye gen pou l miltipliye sa ke w genyen yo. E lè mandyan fin ale, ebyen se la menm misye gen yon bagay ki kenbe l nan lestomak li, li tonbe. Rapid se kouri pran l pote l lopital. Tèlman misye gentan mal. Ebyen medam mesye la se kote misye nan lopital. Misye malad byen mal menm pale misye pa ka pale e demwazèl lan ki la ansanm avèl ap kriye paske li pat janm panse papal te kapab rive nan eta sa, malad grav nan fason sa e la menm yon doktè vini pote fakti konbyen kòb ke ap bezwen. Demwazèl la sezi lè l wè kantite kòb y ap bezwen pou yo kapab fè operasyon sa a. Demwazèl la ap kriye, di, Papa, m pa ta vle w mouri, e podyab, nou pa ka fè anyen paske kòb sa a nou p ap jwenn li. Epi li sòti avèk dlo nan je, medam, mesye. Se la menm yon lòt doktè pral vin parèt. Ebyen, doktè sa, medam, mesye, se ti gason 10 an pase lè l te ede, lè l te bay manje a, lè l te peye medikaman pou li a. Epi lè misye vini, misye ap gade dosye yo. Misye gade, li wè se granmoun nan. Li wè se misye ki te ede l lè manman l te malad byen mal lan. Epi doktè an siyen nan dosye misye an, doktè an pral peye tout kòb operasyon an. Doktè an pral peye tout kòb ke misye t ap bezwen pandan l lopital lan. Waw! Ebyen medam mesye, 10 an avan, misye te gentan peye operasyon sa. Waw! Ala bagay se lè w ap fè byen. Ebyen la, se lòt doktè an ki vin kot demwazèl lan, epi li pral pote yon papye ekri pou demwazèl lan, l ap di l pa kriye, operasyon papa w la peye deja. Epi se la doktè an ouvri dosye ki nan men l lan, li pran yon papye ekri e li pral bay demwazèl lan. Ebyen se la demwazèl lan pral wè yon lèt ke lòt doktè an voye pou demwazèl lan ki di, Sa gen dizan depi mwen te yon pòv, depi mwen te malere, epi lè sa, men ki sa k te pase, ebyen se papa w ki te ban m manje, se papa w ki te peye medikaman pou mwen. Donk, medam, mesye, gen de byen w fè nan lavi ki p ap janm pèdi, gen de byen w fè nan lavi 10, 20 tan aprè, ebyen w gen pou w rekòlte sa w te fè a. Donk, pa janm sispann fè byen nan lavi, toutotan Bondye ba w posibilite pou w kapab fè l. A chak grenn moun ki sot gade videyo sa, Nou pral fè yon ti egzèsis kote n ap desann anba nan espas kòmantè a e nou pral ekri, Mwen p ap janm sispann fè byen. Ebyen, si toutfwa misye pa t ede ti gason an nan fason sa, si toutfwa misye pa t entèveni nan pwoblèm ke ti gason an te twouve l la, ebyen jodi an, medam mesye, misye pa t ap janm rekonpanse nan fason sa. Bay opinyon pa w, di nou kisa w panse, e pa bliye nou se BM Prod. Se te yon plezi pou n te kapab pote videyo sa pou ou. Kite yon like pou nou epi pataje videyo an yon fason pou kapab pèmèt plis moun jwenn li. Se te yon plezi, babay tout moun, n ale, n ap tande ankò nan yon lòt videyo.